Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Se bonfrè nou 11 11 ki antre lakay nou. Mwen vin fè ti videyo sa pou m pale nou de trajedi ki pase Sitadèl la. E trajedi sa tèlman chokan, pa gen yon moun k ap tande nouvèl sa pou l pa yon ti jan santi l deranje pa rapò trajedi sa k pase a. E lè n ap gade Sitadèl tou, se yon lye ki yon lye istorik, se yon lye mistik, e se yon lye ki vrèman sakre. Sitadèl se yonn nan repozwa tout espri zansèt nou yo. Se pa sèlman la ke w ap jwenn yo, men la fè pati, tankou m te ka di w, la tankou se yon kle. Se la, tankou m te ka di w, pifò zansèt nou yo, espri zansèt nou yo ap repoze la. E nou vin nan yon sosyete kote jenès la pa respekte livè e lete. Yo fè tout kalite bagay nan nenpòt kote, nan nenpòt espas ke yo twouve yo. Ebyen, jounen jodi a, m ap di dram sa ki pase Sitadèl la. Se yon dram, tankou m te ka di w, si l pa t fèt, si l pa t pase, se ke istwa ke yo te konn ap ban nou, oubyen sa nou te konn ap etidye lekòl yo, ce sont des fables. Se fab ke yo ye, ke yo pa t janm egziste vre. Paske, lè n ap gade, bon, gen yon videyo k ap sikile sou rezo a, kote yo fè konnen ke espri Henri Christophe ap repoze, w ap wè dè milye de jèn ap fwape pòt kote espri Henri Christophe ap repoze, y ap repete yon seri de pwopo. Kòman nou ta vle pou espri sa pa t fache? Malgre sa m pral di a gen moun ki p ap dakò ansanm avè m, men sa se yon reyalite ke m ap bay. Kòman n ta vle pou espri sa yo pa fache? Lè n ap vini avèk yon seri de mizik nan yon lye ki sakre, n ap di chawa pete, n ap danse zobeki, n ap di tout vye kalite bagay nan bouch nou. Kòman nou ta vle pou espri sa yo pa fache? Pou yo pa tounen kontre nou? Istwa Sitadèl, se pa sèlman gade achitekti a non, gade aspè fizik la non. Sitadèl gon istwa ki vrèman mistik wi, ke m pa bezwen vin detaye la. Men sèlman m ap di nou, lè nou rive nan yon lye ki mistik, lè n rive nan yon kote ki reprezante, tankou m te ka di w, kòm esans nou, kòm pèp, Ann fè valè zòn sa a, ann fè valè patrimwàn sa a, ann fè valè lye istorik sa a. Paske l toujou vivan. Li gen enèji k ap viv ladan l, ki abite nan espas sa a. E se espas sa a ki toujou kenbe nou kòm pèp ayisyen, pa sèlman kòm pa rapò istwa, men pa rapò de, e sou plan, lè n ap gade sou plan mistik lan, se yo k kenbe peyi a la toujou. Gon pakèt deriv ki pa fèt nan peyi a, se paske espri zansèt sa yo toujou la, yo toujou ap batay. Men kòman w fè yon seri de jèn, anpil nan yo konn kisa k Sitadèl, kiyès ki Sitadèl. Yo konn ki aspè mistik ki gen Sitadèl. E sitou, moun ki abite Okap konn istwa Sitadèl. Yo konn istwa Sitadèl byen. Yo konn kisa Sitadèl reprezante pou nou antanke pèp ayisyen. Epi jounen jodi a, pou n ale n al deranje espri zansèt nou yo Sitadèl. E pou nou te vle pou yo gade nou konsa. Jèn yo, fò n gen valè, fò n aprann respekte valè. Fò n aprann respekte sa zansèt nou mouri kite pou nou kòm valè nan peyi a. Paske yo la. Apre lamò, tout n'est pas fini. Apre lamò, espri yo toujou la, yo toujou vivan. Yo toujou ap renye. Se vre ou ka pa wè yo a lèy nu, men yo la. Espirityèlman yo la, y ap viv nan peyi a. Yo wè tout dram, yo wè nou. Lontan, lè timoun konn al Sitadèl, se te jounen moun konn al fè, se jounen de refleksyon. E al poze kesyon, al fouye pou konn istwa w. Gen bagay ou te konn ap etidye nan liv, kounye a ou pral gade, ou pral konn istwa w pi byen, ou pral kesyone. Men kounye a la, se pwogram y ap fè anlè Sitadèl, chawa pete, vin avèk boombox, ap danse zoubeki, ap frape pòt espri zansèt nou kote y ap repoze epi w te vle pou yo gade nou konsa. Si sa pa t fèt, sèke istwa ke y ap ban nou an jounen jodi a, oubyen depi lontan ke yo t ap ban nou an, li pa t egziste vre. Sèl sa m ap di nou jèn de nos jours, se met valè sou patrimwàn istorik yo. Respekte tout sa zansèt nou mouri kite pou nou. Se ba ou valè. Nou ka dezòd, nou ka deregle tout kote nou pase. Men gen de kote, fò n kapab. Fò n kapab manyen gon ti respè pou zòn nan, pou espas la. Paske nou se Ayisyen, nou gon istwa, nou gon pakou, nou gon kote nou soti. E batay ki t ap mennen, li pa sèlman yon batay ki te fizik, li se yon batay espirityèl. E ke zansèt sa yo ki te livre yo tout yo menm pou te goumen pou nou, e ki te kite tout sa yo kite pou nou la kòm eritaj. Epi pou yo wè jounen jodi a, se chawa pete n ap fè ladan l, y ap fache. Antouka se sa m te gen m te di pa rapò dram, trajedi k pase Sitadèl la. Sèl sa m ap di nou jèn de nos jours, aprann respekte eritaj zansèt nou yo. Met valè sou yo. Epi tou, m ap voye senpati m ba moun, zanmi ki pèdi yon pwòch yo nan trajedi sa k pase a. Sèl sa m ap di nou, aprann respekte valè, sitou eritaj zansèt nou mouri kite pou nou. Ayo.